bagay la rèd. Hello zanmi m yo ke pasa? Èske n tande pale de kowona? Kowonaviris se yon maladi k ap fè laraj nan lemonn avèk raj. Kijan ou ka trape maladi sa? Ou ka trape li nan kontak moun ak moun, se poutèt sa m ap envite nou byen lave men nou aprè chak sa n fin touche e evite bay yon frè w lamen e ni pa kite l touse nan figi w. Frè m ak sè m yo, se pa yon inyorans. Inyorans lan, se lè w evite respekte règ ijyèn yo nan lide pou w di, Mikwòb pa touye Ayisyen. An, mikwòb pa touye Ayisyen? E lè sa a, inyorans ou fè w vin tounen yon transpòtè de kowonaviris pou fanmi w ak zanmi w. Mezanmi, ann nou mete an pratik tout sa yo di nou yo. Konsa, kowona va kaba isiba. N ap lave men nou, chak lè nou fini. N ap lave men nou, avan nou manje. N ap lave men nou, lè nou fè bezwen nou. Kèlkeswa lavi nou devan evite, toujou lave men nou. Se te yon mesaj Ministè Sante Piblik ak Lapopilasyon.